bonswa, salut. Nou konn sa li ye deja non. Se Fann Fanm Fabila Fab sou tout rezo sosyo. Si w ta renmen pase banm love la sou TikTok, Instagram, Facebook. Ou ka pase son sèl non m itilize se Fann Fanm Fabila Fab. M espere ke tout moun anfòm e tout moun beni. E pa bliye kontinye pataje videyo yo, kontinye like yo, kontinye gade yo e kontinye kite kòmantè pou nou di m kisa nou renmen ak kisa nou pa renmen. M apresye tout bagay sa yo paske san nou menm chanèl la pap mache. Ok, kisa m vin di jodi a? Apresyasyon. Mwen apresye. Mwen apresye. Gen anpil moun se lè moun nan mouri, se lè sa y ap apresye sa moun nan te konn fè. Non. Se pandan moun nan vivan pou apresye sa l ap fè. Kit li te manman w, kit li te papa w, kit li te sè w, kit li te frè w, kit li te pitit ou. Apresye sa yo fè. Paske moun nan gen dwa fè yon ti bagay konsa. Moun nan gen dwa fè yon ti bagay konsa, li vo yon bagay konsa. So, mwen apresye sa moun nan fè pou nou. Si se nan yon relasyon mari, madanm oubyen mennaj, whatever, apresye sa moun nan fè pou ou. Apresye sa moun nan fè pou ou. Pa kite se lè moun nan pa nan vi w ankò pou apre sa l fè pou ou. Pa kite se lè moun nan mouri pou apre, pou ap di a entèl te bon moun. Non! Fè djòlè a pou li pandan li vivan. Fè djòlè a pou li pandan w ansanm avèk li. Mwen m toujou di yon moun sa, m a yon nèg m ap ba w tout valè ke w merite. M ap ba w tout afeksyon, tout love ke w merite. Men fò w fè menm bagay lan tou. M ap fè w plezi soti avè w, achte bagay pou ou, fò w fè menm bagay la tou. M gen dwa pa bezwen l. Se pa bezwen m bezwen l, but fò w fè l. Ya, paske m apresye w, fò w apresye m an retou. Gen gason se pran sèlman yo vin pran lè yo vin nan vi w wi. Y ap pran lè fini yo p ap menm apresye sa non. Y ap pran, yo p ap menm apresye. Gen fanm ki vin nan vi w se pran l vin pran. L ap pran l p ap menm apresye sa. Mwen apresye, mwen ya bay moun nan valè nou sipoze ba li lè moun nan vivan, lè nou nan relasyon a moun nan. Lè m di bay moun nan valè a, e pa pran moun nan fè l prizonye non. E pa pran moun nan pou panse w ka kòmande l maten, midi, swa tankou yon ti èksavèk ki ret avè w. E pa sa ki rele valè. Gen anpil gason oubyen anpil fanm ki confuse valè avèk prizonye. Gen moun ou ansanm avèk li, jan li trete w, li trete w tankou prizonye. E pa nan fason sa. Valè, lè w bay moun nan valè se lè w leve l wo, tout kote w rive, tout kote w pase, lè w ap pale, jan w pale de moun nan. Se lè sa w bay moun nan valè. Lè w bay, gen gason ki panse lè l ba yon fi valè se lè tout, menm si fi a pral kaka l al avè l, li panse konsa valè a ye. Non! Sa se prizon l rele. Fi an pral deyò a la, li pral fè yon bagay. Non, fò m al avè w. Non, e pa sa k valè a. Sa rele prizon. Ou pa ka sòti si m pa la. Sa rele prizon, sa pa valè. Non. E pa sa m ap di. Ou ba yon moun valè, se lè ke w respekte dwa moun nan. Ou ba yon moun valè, se lè w fè moun nan konfyans. Ou konnen menm si madanm ou sot deyò a la, ou ka dòmi ou leve, paske ou konnen madanm ou soti l ap rantre. Madanm ou soti, se madanm ou li ye, ou konnen l pa pral fè anyen mal sou ou. Se lè sa w bay moun nan valè. Ou konnen madanm ou gon zanmi gason, ou konnen se zanmi w li ye tou, se zanmi fi an li ye, ou fè fi an konfyans ase pou konnen l pa pral desann valè tèt ou pou l al avèk zanmi w lan, li pa pral desann valè tèt pa l tou li menm antanke fanm pou l al pran zanmi w lan, se lè sa w bay moun nan valè. Ou bay moun nan valè, se lè w ka fè moun nan konfyans pou l fè sa l sipoze fè. E pa lè w kenbe moun nan prizonye, o m pa vle w fè zanmi, o m pa vle w zanmi entèl. Non, se pa fason sa. Moun nan soti l rive deyò a la, ou gentan ap doute moun nan, w ap panse tout bagay, o entèl gen dwa yon nèg, entèl gen dwa sesi, entèl gen dwa sela, w ap panse, non. Se pa va, ou pa bay moun sa valè. Ou pa bay moun sa valè. Nan panse w moun sa se yon prizonye li ye. Depi moun nan soti prizon, se kraze l kraze, moun nan al fè dega deyò a. Non, e pa konsa moun bay moun valè. Lè w bay moun valè, se lè w fè moun nan konfyans. Se lè ke w fè moun nan santi ke l gen dwa pa l. Se lè ke w fè moun nan santi l se yon fi, ou fè gason santi l se yon gason. Se lè sa w bay moun nan valè. Se pa lè w fè moun nan tounen ti estavèk ki ret avè w. Se pa lè ke ou fè moun nan tounen prizonye. Se pa lè sa w ba l valè. Non, e pa sa k valè. Valè, se lè w bay moun nan libète pou l fè sa l sipoze fè. Valè, se lè w fè moun nan kredi, se lè w fè moun nan yon ti konfyans. Ou pa sipoze fè moun nan tout konfyans, men se lè w fè l yon ti konfyans, ou fè moun nan yon ti kredi, se lè sa w ba l valè. Sispann konfuse valè avèk prizonye oubyen avèk estavèk. Non, e pa sa m ap pale, m ap pale de valè. Ou moute tèt moun nan. Lè w rive yon kote a moun nan, ou di, that is my husband. Ou di, that is my wife. Ok? Sa se mari m, sa se madanm mwen. Ou fyè pou di sa, se lè sa w bay moun nan valè. Ah, m pral nan fèt zanmi m nan la, m pa ka al avèk ou non, pase m pa vle pou lòt gason ap gade w. Ou pran moun nan se yon prizonye li ye, ou pa ba l valè. Ou pa ba l valè. Si w te ba l valè, ou ta pran l, w al nan fèt la ansanm avèk li. Lè w rive w di, that's my boyfriend, that's my girlfriend, that's my wife, that's my husband. Se konsa ou bay moun valè. Ou pa pran moun nan w fèmen l anndan yon kay epi w ap di w e paske w renmen moun nan, e paske w ba l valè. Non! Se prizonye w li ye. Se pa madanm ou, se pa mennaj ou li ye, se prizonye w li ye. So sispann confuse bagay yo mezanmi. Antouka, m ale paske bebe ap banm bri la. Fò m al bay mesye an love. So m espere ke nou pran konsèy mwen yo, nou mete yo an aplikasyon, ok. M renmen nou anpil. Fann Fab Fabila Fab. One love. Bye.